Bonswa timoun, kòman nou ye? Jodi a mwen vini avèk yon lòt videyo pou nou. Jodi a mwen pral fè videyo sa a. Mwen te sipoze poste li pou Valentine's Day, men m pa t gentan poste l, so mwen deside pou m poste li kounye a. Kounye a sa m ap fè la, m ap mete primer sou do zye mwen pou m ka prepare l pou eyeshadow yo. An premye, mwen pral itilize eyeshadow sa ki se yon wouj grena. Mwen ap itilize l, m ap mete li nan mwatye zye a, epi m ap itilize yon ti bwòs, epi m ap jis bwose l. Epi m ap fè sa pou lòt do zye a tou. Mwen jis ap pake eyeshadow a, mwen pa fè anyen ladan. Mwen jis ap pake li, epi apre sa pou mwen ka blende li. M ap gade pou mwen wè si yo menm jan. Kounye a m ap pran woz sa ki yon ti jan pi pal pase lòt koulè mwen te mete a, epi mwen pran yon bwòs ki pwòp, ki pa gen pyès eyeshadow ladan, epi mwen jis ap blende pwent yo. Mwen ap fè tout sa m kapab pou m ka pa touche wouj grena a. M ap jis touche pwent lan pou m ka blende pou l ka parèt nice and smooth. Pran tan nou lè n ap blende eyeshadow paske li pran tan, ok? Epi m ap fè menm jan pou lòt zye a tou. Blende, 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 jan nou ka wè a mwen pa touche wouj grena, mwen jis pwent lan, mwen jis ap blende li. Kounye a mwen pran yon ti poud, mwen ap mete li sou do, m pa fin mete sou do zye a nèt non, sou kote sousi a kanpe a, m ap mete l, paske lè w mete ti poud sa, li fè li pi fasil pou ka blende eyeshadow a. Kounye a mwen montre nou yon glitter glue mwen achte. Kounye a mwen ap mete l nan mwatye do zye a pou m ka prepare do zye a pou lòt eyeshadow a. M ap itilize yon bwòs ki plat pou ka ban mwen plis aksè avèk do zye a, ok? Epi m ap fè menm jan pou lòt do zye a tou. Ok, kounye a mwen pran lòt eyeshadow palette sa, mwen pral itilize woz sa, li gen glitter ladan li. Epi m ap itilize yon bwòs plat pou mwen aplike li sou do zye m. Epi tout eyeshadow mwen itilize nan videyo sa, mwen achte li nan yon konpayi ki rele Juvia's Place. Mwen vrèman renmen Juvia's Place eyeshadow yo, yo pa chè, epi kalite yo bon. Epi pran tan ou ansanm avèk glitter a. Jan nou ka wè, mwen poko fè fon de ten paske mwen toujou itilize, mwen toujou fè do zye mwen avan mwen fè fon de ten paske pafwa ou konn genyen eyeshadow ki sot tonbe sou figi w. Si w gen fon de ten nan figi w l ap yon ti jan difisil pou ou paske ou pral oblije retire fon de ten an. Apre sa pou w aplike li ankò, men lè w fè eyeshadow a avan, si ou genyen eyeshadow ki sot tonbe nan figi w, ou ka itilize yon wipes, ou just retire li epi ou mete eyeshadow a, ok? Kounye a, m ap aplike li sou lòt do zye a tou. Pran tan ou, paske ou konnen se avèk glitter w ap itilize. Epi resaman, mwen genyen anpil moun ki abòne avèk chanèl la. Mwen vle di nou mèsi, mèsi, mèsi. Kontinye abòne avèk chanèl la. Share ansanm avèk yon zanmi w ou panse ki ka enterese pou l gade makiyaj la. Epi si ou ta renmen mwen fè yon videyo, w a fè m konnen anba nan comment lan. Fè m konnen sa nou ta renmen wè epi m ap fè l pou nou. Paske mwen wè nou vrèman renmen videyo perik ke m te fè a. So si nou renmen makiyaj yo tou, na fè m konnen. Ok. Kounye a mwen ap itilize yon ti bwòs ke mwen te mete wouj grena a pou m ka blende 2 pwent yo pou m fè yo kole ansanm. Paske ou pa vle jis mete eyeshadow a ou depoze l epi ou kite l chita la, li pa bèl. So nou blende 2 pwent yo ansanm pou nou vin fè yo tankou yo konekte, ok. Kounye a, mwen pral aplike, m pa konnen kòman yo di sa, plim je, ok. Kounye a, mwen ap aplike plim je a, mwen jis gade nan yon ti glas, li vrèman fasil. Kounye a, lontan m te konn pase mizè vre pou m aplike li, but kounye a non. Jan m t ap di nou an, li vrèman fasil pou aplike fo plim je a, ok. Kounye a, m ap itilize wipe sa pou m ka retire nenpòt eyeshadow ki tonbe sou figi m, pou m ka retire li pou m prepare figi mwen pou fond de teint. Kounye a, m ap itilize yon primer. Ou toujou bezwen yon primer lè w ap fè makiyaj. Primer mwen itilize a, li rele Hydro Grip. M achte li nan Milk. Well, mwen achte l nan Sephora, but brand nan rele Milk. Kounye a, m pral itilize Paint Li Paint Pot sa pou mwen mete nan kote mak, ou konnen lè w ri, mak ki parèt la, lè w mete sa sou li, li yon ti jan abese li menm lè w ri, li pa parèt. Kounye a, mwen pral itilize fond de teint. Fond de teint m ap itilize a, mwen achte li nan MAC. Li se NC 47, pafwa mwen itilize 45 lan. Men kounye a se 47 la mwen itilize. Epi m ap itilize yon bwòs ke mwen te achte nan Juvia's Place. Mwen speed pati sa, paske kounye a m kwè tout moun konnen kijan pou yo aplike fond de teint, ok? Epi si ou fèk kòmanse ap aprann makiye, ou ta renmen m fè yon makiyaj pou moun ki fèk ap aprann, w a fè m konnen, epi mwen pa p gen pwoblèm pou m fè l pou nou. Jan m di nou an, mwen fè pati sa mache vit. Kounye a, nou pral mete concealer nou. Concealer sa m ap itilize a, mwen achte li nan CVS, CVS. Epi mwen achte li nan L'Oreal. Brand nan se L'Oreal. Kounye a, m ap mete li anba zye m, nan kwen nen mwen. Sa se kote, paske lè w mete fond de teint, figi w vin yon ti jan plat. Lè m di plat la, sa vle di tout figi w fè yon sèl. So, ou bezwen concealer, ou bezwen contour pou ka fè figi w genyen shape li back ankò, ok? Kounye a, mwen mete nan babin mwen, mwen ap mete sou do nen m, epi mwen ap mete nan fwontèn tèt mwen. Kounye a, sa se contour a, sa se yon fond de teint ki vini nan sa, mwen itilize li pou m fè contour. Se yon koulè chestnut li ye, epi m ap mete li nan pwen sa yo pou m ka fè figi mwen genyen shape li back. Kounye a, m ap spray li avèk yon ti spray. Epi kounye a m ap blende li, mwen pran yon eponj ke mwen mouye li, mwen pa kite dlo ladan, mwen peze l, mwen retire tout dlo a ladan. Epi kounye a pou m ka blende concealer a. Lè w mouye l la, li fè concealer a parèt pi swa, li fè tout bagay parèt pi bèl ke lè li sèch lan. Lè li sèch lan, li pa fè yon bon travay ditou. Kounye a, m ap blende fwontèn tèt mwen, toujou make sure ou blende, ou blende, ou blende, paske nou pa vle mache konsa. Kounye a, m ap blende babin mwen. Kounye a nen mwen, mwen menm m pa renmen lè moun yo fè nen yo disparèt. Ok. Gen moun nan lè l fè makiyaj la, men gwosè nen moun nan, epi li fè nen l disparèt. Kounye a depi w retire makiyaj la nan figi w, epi moun nan derekonèt ou. Mwen menm lè m mete makiyaj, li chanje figi m paske se pwen an sa pou chanje figi w tou piti, men ou pa ka chanje l pou vin sanble avèk yon lòt moun konplètman. Non, li pa bon, mezanmi. Kounye a, mwen itilize sponge lan ankò pou mwen ka make sure tout bagay byen plase epi byen blende. Kounye a, mwen pral itilize menm wouj grena sa mwen te mete nan kwen zye mwen pou m ka mete anba zye m. M ap itilize yon ti bwòs ki plat pou m ka gen aksè avèk anba zye a. Epi pandan m ap mete l la, m ap blende l an menm tan. Epi lè n ap aplike eyeshadow a anba zye nou konsa, paske nou konnen nou gentan fin mete fon de ten an. M konnen li pa parèt nan videyo a non, men m toujou tape bwòs lan pou m ka retire excess fon, I mean, eyeshadow a, pou mwen retire l pou l pa tonbe nan figi m, ok? Kounye a m ap itilize yon ti bwòs pou m ka blende l, pou m fè tout bagay parèt nice. Kounye a mwen pral itilize poud sa pou mwen ka set kote mwen te mete concealer a. Epi m ap itilize menm eponj mwen te itilize pou mwen te blende concealer a. Epi kounye a, mwen prale set contour mwen te mete nan vizaj mwen an. Avèk poud sa, mwen achte li nan Juvia's Place, epi bwòs m ap itilize a, also mwen te achte li nan Juvia's Place. Lè w fè sa, ou fè figi w pran eskanp li ankò. Ou fè l pran eskanp li ankò, ou make sure ou blend tout bagay pou yo parèt byen nice, paske mitan figi w sipoze yon ti jan blanch, pa blanch blanch tankou nan yon move fason non, but li sipoze yon ti jan blanch, tankou lè w rantre anba yon limyè, pou mitan figi a, tankou anba zye a, yon ti jan nan fwontèn tèt ou, pou li parèt, ok? Kounye a, m ap itilize menm poud sa ke mwen te set contour a, pou mwen ka fè nen m, jan m di nou an timoun, mwen pa renmen lè moun yo fè nen yo disparèt, se sa k fè mwen menm mwen fè l jan pa mwen, ou fè l jan ki mache pou ou, ok? Mwen menm se konsa m renmen, m pa renmen lè nen an disparèt, ok? Epi ti bwòs sa m ap itilize a, mwen achte li nan Juvia's Place. Epi n ap wè kòman mwen avanse li nan sousi m, paske li fè tras la tankou l soti nan sousi w, li desann sou do nen an, ok? Epi kounye a, m ap itilize menm poud sa a mwen te mete anba zye m nan, ansanm avèk eponj lan, pou mwen ka netwaye anba kote mwen mete ligne contour a. Ok. Kounye a, m ap itilize bwòs la pou m ka retire poud la, paske nou pa pral mache nan lari a konsa. Kounye a, m ap itilize poud sa a pou m ka bronze figi a, pou m fè figi a gon ti koulè plis toujou. Epi poud sa m ap itilize a, si nou wè m pa di tout non yo, m ap mete non an nan description box lan, so nou ka tcheke l pou non pwodui yo mwen itilize a. But poud sa mwen achte li nan Fenty Beauty and non an rele Coco Nutty. Kounye a mwen pral mete blush, m ap itilize blush la mwen achte li nan Juvia's Place. Ou pa ka met anpil, depi ou met anpil, ou, paske li vrèman pigmante, ok? Epi bwòs m ap itilize a, mwen achte li nan elf. Well, brand nan rele elf. Kounye a la, mwen pral mete yon ti highlight. Epi m ap itilize yon bwòs ke mwen te achte nan Amazon. Epi highlighter a, mwen achte li nan Juvia's Place, ok? Bon, mwen te twòp. But n ap fikse sa. Kounye a, m ap mete yon ti bagay sou do nen m. Epi jan m di nou an timoun, m te sipoze poste videyo sa pou Valentine's Day, men mwen te ansent, epi pitit la deside pou l vini nan Valentine's Day. So, se sa k fè m pa t gen tan pou m te poste videyo a, ok? Kounye a, mwen ap mete kreyon nwa sa nan waterline mwen, konsa yo rele l. Ok, kounye a, nou toujou bezwen yon dlo, sa rele setting spray, pou nou mete nan figi nou lè nou fin fè makiyaj la, paske nou parèt yon ti jan nou gen poud nan figi nou. So, lè w mete dlo sa, tout bagay vin fè yon sèl, li vrèman bèl. Epi dlo sa m ap itilize a, li rele Hydro Grip Setting Spray. Epi se nan liy Milk Cosmetics li sòti. Kounye a m ap itilize ti fèn sa, ti fèn Ayiti mwen, pou mwen ka seche figi an. Kounye a, mwen pral trase bouch mwen. Kreyon sa m ap itilize a, mwen achte li nan Juvia's Place epi non an rele Kola. Mwen vrèman renmen kreyon sa paske lè ou mete l nan bouch ou, li pa sèch, li pa yon ti jan fè w uncomfortable nan bouch ou, li ale byen nice and byen smooth, ok? Epi n ap toujou wè ti glas mwen kenbe nan men m, menm kwake mwen gen nenpòt 3 glas devan m, men m toujou renmen lè m kenbe ti glas mwen nan men mwen. Epi kounye a, fa sa m ap itilize a, m pa sonje kòman l rele non, men se yon fa woz. Li soti nan liy NYX Cosmetics, ok? M pa sonje non. Paske m tèlman genyen l pou yon bon ti tan. Epi kounye a, mwen pral itilize gloss sa, mwen achte li nan Juvia's Place. Epi m pa sonje non an ankò timoun, m ap mete li nan description box lan, si w enterese wa va tcheke li, ok? Epi sa se finish look la timoun, mwen swete nou renmen li. Si nou renmen li, na va kite yon like pou mwen, kite yon kòmantè pou mwen. Epi si ou poko abòne avèk chanèl la, pa bliye fè sa. Si ou renmen sa ki ap fèt la, wa va fè m konnen anba. Mèsi paske nou gade, mèsi paske nou abòne avèk chanèl la. Mwen vrèman apresye sa e ma wè nou nan yon lòt videyo. Bye!